Ok atis la, ki mesaj w ap voye bay Mendel? Bon, aktyèlman la, mesaj ke m te ka pote, m ap di a nèg k ap konyen nan tou mouda detanzantan yo, pou yo pran konsyans paske Jezi gen pou tounen. Paske m pa ta renmen nèg yo tou ret nan dil sa toujou. Paske bagay sa p ap bon pou ou, paske nan lanfè l p ap bon ni dwa lòt kote. Lanfè tèt dwat. Kòm m tande gen nèg k ap voye nèg Nouyòk, poutèt nèg la konyen l nan mouda l pi byen. Men m di nèg yo retire tèt yo nan dil sa, tande. Pran Jezi epi n ap gen lavi etènèl. N ap vin gon lòt konpòteman, n ap gon lòt atitid, menm lè n nan dil la, Bondye ap chanje konpòteman. Ki mesaj ou ta pote pou prezidan Jovenel? Mesaj ke m ap pote pou nèg k ap konyen nan tou mouda, sispann konyen nan tou mouda. Epi y ap pran Jezi kòm sovè pèsonèl yo pou yo gen lavi etènèl. Ok Akanmay, e Mendel menm sa w ap di avè l? Bon, e sa m ap di a misye, kòm misye toujou ap antre nèg Nouyòk, li menm avèk yon rèn tande k rele la rèn d'Ayiti, nèg sa yo pran Etazini pou yo nèt, e yo di e se yo menm k ap mete antre nèg lòt bò a. Mwen menm, m ap tann. E lè San Pwèl te bat ou, kote w te ye menm? Lè San Pwèl te bat ou.